Nou youn dwe veye sou lòt. Nou youn dwe veye sou lòt la. Piga w panse se yon bagay ki piti, non. Se pa yon bagay ki piti. Ebyen, nou tonbe nan sijè a. Sijè a di, Kisa w panse de konpòteman kretyen yo jodi a? Ebyen, si nou ta pran yon detay pou n ap di, mond evanjelik la, li bay pwoblèm. Jodi a la, ou pa tande anpil pale deyò a, gen anpil moun k ap di yo p ap sèvi Bondye akoz de entèl. Premyeman, m p ap apiye yo. Dezyèmman, m ap di, yo gen yon rezon sa k fè yo di sa. Jodi a la, ou di w ap sèvi Bondye, egzanp, ou di w se yon sèvant Bondye, chak jou yo wè w mete rad sou ou, w ale legliz. Masè, pa nan manti a tèt ou. Pa bay tèt ou manti. Pou w pa ka pale nan zòn ou, pou w pa ka preche levanjil nan zòn kote w ye a. M pa konn si w konprann non. M pa konn si w konprann sa m ap di a. E toutan w pa ka preche levanjil nan kominote w ye a, ou poko, levanjil poko travèse w. Jodi a pou m di m ap fè levanjil, pou yon moun nan lari pase, akoz de jan m konpòte m, akoz de jan m ap pale, pou l di li p ap fè levanjil, ou bay Bondye yon souflèt. Ou bay kretyen yo yon souflèt. E sa fè m ap di chak moun k ap swiv Kris a maten an oubyen apremidi a, s on esklav nou ye. Yon moun ki esklav, li tou konnen kisa pou l fè. M pa konn si w konprann. Yon esklav tou konnen kisa pou l fè. Yon esklav, li tou konnen ki chemen pou l pase. Yon esklav, li pa ka fè wout kwochi, frè m. Ou konn wè esklav gen dwa pou l fè sa l vle, gen dwa pou l deside jan l vle. Ebyen mwen menm ansanm avè w, nou di n ap swiv Kris, nou s on esklav. Wi nou s on esklav. Paske moun k ap swiv Kris yo, yo dakò pou yo gen yon konpòteman ki bon. Yo dakò pou yo pa pale moun mal. Yo dakò nenpòt jan lavi a voye yo, yo asepte rete la. Yo dakò menm si yo pale yo mal, yo rete la. Jounen jodi a, akoz de konpòteman w, m pa konn dèyè kisa w ap kouri, ou menm ki di ou se madan marye, ou menm ki di ou se mesye marye, ou menm ki di w ap swiv ak Kris, jèn gason e jèn fi. Ou mete yon rad sou ou, a chak kote w pase, ou fè se pwoblèm w ap bay. Rad la bay pwoblèm. Rad la bay pwoblèm se pa lave l pa lave. Rad la bay pwoblèm. Se paske ou di ou se kretyen, rad sa li pa fèt pou ou. E sa fè m ap di nan minit sa, nan lè sa, e a chak moun k ap swiv Kris, konpòteman w, langaj ou, pa ka bay pwoblèm a kote w pase. Jounen jodi a, n ap gade atis evanjelik yo, oubyen n ap gade atis ki nan monn evanjelik la, e n ap gade atis evanjelik yo, e mizisyen yo tou, N ap gade yo. N ap gade ki konpòteman y ap afiche. Enspirasyon an, li bon, men lè w ale lwen. Mezanmi, lè w ap gade videyo sa, ou wè s on videyo tèt chaje. S on videyo tèt chaje. Jodi a, moun nan di wi, se batis mwen ye, mwen abiye jan m vle. Se sesi m ye, m abiye menm jan. Men jodi a m ap di w, ou pa ka kite relijyon retire rad sou ou konsa. Ou pa ka kite relijyon dezabiye w fè w pa gon konpòteman pou preche levanjil. Paske ou dwe preche levanjil a konpòteman w. Se pa ou menm ankò lè w fèk antre ou vin jwenn Kris la, ou di w gon nouvo konpòteman. Ebyen nouvo konpòteman sa a, konpòteman nèf sa a, li pa gen dwa bay pwoblèm avèk an sèvant e sèvitè yo non. Jodi a m pa bezwen konnen nan ki chemen ou pral pase, nan ki wout ou pral pase. Mwen pa bezwen konnen si w pral mete zèl nan ou menm, yon zèl espirityèl. Mwen pa bezwen konnen ki sakrifis ou pral fè. Men, nan sakrifis ou pral fè a, w ap wè konpòteman w genyen an, li pral chanje. Paske, David, m te di w, David fè deklarasyon sa, pa gen pèsòn moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye e pou l soti wont. Ebyen, frè m, se paske David rekonèt kiyès ki Bondye a, David rekonèt se Bondye ki Bondye. Se pa pou san rezon David fè deklarasyon sa. E nou ale pou wè nan 1 Timote 2 vèsè 9 la, pandan apot Pòl ap pale avèk pèp Korent lan, pandan l ap mande pèp la, yo dwe abiye yon jan ki fè Bondye plèzi, paske yo t ap abiye yon jan ki pa fè Bondye plèzi. Jodi a ou pa bezwen kouri, w ap di se rad ou genyen, se lajan ou genyen, ou pa vle met rad sou ou. Tout rad ki vini, tout stil de rad ki vini, ou menm ki se kretyen, ou akeyi rad la. Ou di se eklere ou eklere. Men, ou pa janm vle abiye. Ou toujou a chak kote ou pase, w ap bay Bondye souflèt avèk konpòteman ou. Ebyen, jodi a ou kapab bay Bondye souflèt. Jodi a ou kapab fè Bondye wont. Jodi a ou kapab fè kretyen yo wont. Men demen si Dye vle, si w pa chanje avan, demen si Dye vle, ou pral gen yon kriye etènèlman. Ou pral gen yon soufrans etènèlman paske ou pa dakò pou chanje. Jounen jodi a, si ou menm ki sèvitè ou wè sèvant lan, li vini legliz la, li mete yon rad, li mete yon jip ki pa fè moun plezi oubyen ki pa bon, ou fè yon jan ou rapwoche sèvant lan, ou fè yon jan ou rapwoche l, ou di sèvant, jip sa, piga w mete l non, piga w mete l ankò non, jip la pa bon non. L ap ba w repons. Ou konn ki repons l ap ba ou? Sa ka rive li di w li pa genyen. E sa ka rive vre li pa genyen vre men sa ka rive li di w ou pa t ban m kòb pou m achte non. Mwen mete rad ki fè m plezi. Ou panse w ap sèvi Bondye? Lè w wè yon sèvitè ale bò kote w, lè yon sèvant ale kote w, li pale ansanm avè w, enben se Bondye menm wi k ap pale ansanm avè w. Se Bondye k ap pale ansanm avè w. Wi, pandan Bondye ap pale ansanm avè w, li di sèvant, rad sa a, li pa t fè m byen non lè w te mete l la. Rad la, rad la m santi l pa byen wi. Poukisa w pa chanje l? Poukisa w pa al chanje l? Sèvitè sa k di w la frè m. Sèvitè sa k ap pale ansanm avè w la. Hum. Li pran sèvitè a pou ti sèvitè. Li pa tande sa sèvitè a di l la. Ebyen, m ap di w sa nan minit sa, m ap di w sa nan lè sa, depi w pa dakò pou mache fidèl, depi w pa dakò pou gen yon konpòteman, yon konpòteman ki p ap bay sosyete a pwoblèm, yon konpòteman ki p ap bay kominote kote w la pwoblèm, e w ap avanse. W ap avanse nan wout sali a. E sa fè m ap di gen moun jodi a, gen moun jodi a, li vin jwenn Kris vre, li panse l vin jwenn Kris, men lavi l poko chanje. Depi lavi w poko chanje, lavi poko chanje, se tout bagay nan ou menm pou ki chanje. E menm jan m sot di talè a, a chak kretyen k ap swiv Kris, li s on esklav. Yon esklav, li gen yon wout. Yon esklav, li gen yon abiman. Yon esklav, li soumèt ansanm avèk, li soumèt mèt li. Jounen jodi a, ou wè gen nèg k ap kouri dèyè bèl rad. Nou pa di pa mete bèl rad sou ou. Men se abiye menm jan pawòl Bondye di a. Ou di w se kretyen, ou vle sanble avèk Jezi nan konpòteman e nan langaj, enbyen, ou vle sanble ak Jezi. Fè efò pou sanble avèk Jezi, mon frè. Fè efò pou sanble ak Jezi, ma sè. E Dye pa enpeche sa non. Depi ou fè efò, ou fè sakrifis, li pa enpeche non pou sanble ansanm avè l. Paske li di, pòt la ouvè pou tout moun ki vle vini. Pou tout moun ki vle vini. E pa moun k ap vini jodi a k ap lage. E pa moun k ap vini jodi a k ap bay vag. Ebyen, m ap di w nan lè sa, m ap di w nan minit sa, ou menm ki vle fè Jezi plezi, ou menm ki vle mache ansanm avèk Jezi, depi kounye a, jete konpòteman mond ou te genyen an. Retire w nan mond lan. Retire w nan mond lan. Ou kapab ap viv nan mond lan vre, men ou pa viv pou mond lan. Mwen menm, m ap viv nan mond lan. Men m p ap viv pou mond lan. Gen moun ki sitèlman gen pwoblèm ansanm avèk konpòteman yo, lè yo pase yon kote, e kòmsi se maketin y ap fè pou dyab la. Yon bann moun ap di sa se pa entèl. E yo konnen w, yo konnen w mon frè. Yo konnen w ma sè. Jou w di w te vin al jwenn Kris la, yo te wè w. Jou w te antre, ou te remèt Kris lavi w la, yo te wè w. Yo te konnen sa. Enben m ap di w nan moman sa, konpòteman w te genyen lè w te al jwenn Kris la, poukisa w pa kenbe l? Poukisa w pa kenbe l? Gon kantik ki chante li di m asepte soufri kòmsi l te dous wi. Paske nan soufrans yo m konnen pral gen delivrans. Mwen konnen nan soufrans yo pral gen lapè. Sa k fè jodi a nou pa ka mete rad nou vle sou nou. Sa k fè jodi a nou pa ka pale jan nou vle. Men se paske nou dakò pou nou soufri demen si Dye ve pou n al rejwi. Tout moun ki asepte soufri. Tout moun ki pa dakò pou yo soufri demen si Dye vle yo pral kriye. Men tout moun ki asepte soufri e nan kò yo, nenpòt sa ki va rive nan lavi yo, enben demen si Dye vle, lè twonpèt la va sone, lè twonpèt la va sone, Bondye Jakòb la va vin dèyè moun ki te dakò pou soufri yo. Lè sa a, nou kapab chante, n ap di, s on asirans vre mesye, m dakò pou m soufri. Menm jan nou wè, pandan apot Pòl ap trepase, pandan l fini, li santi li di, li venki lemonn. Li santi li jwenn avèk Papa l. Li santi li pote viktwa sou mond lan. Paske mond sa a, se yon mond k ap ofri w tout bagay. E sa fè m ap di w, menm jan mesye yo t ap pale yè a, depi w pa dakò pou chanje, ou pa diy pou fè levanjil. Depi w pa dakò pou esklav, ou pa diy pou fè levanjil. Paske kretyen yo se esklav yo ye. Nou pa esklav yon lòm sou tè sa, men nou se esklav Kris, nou se esklav Bondye Jakòb la, Bondye ki ba nou yon espwa nan Jan an, e nan Jan 5 lan, e li menm ki ba nou esklav, e espwa sa, se yon espwa ki p ap janm fini, mon ami. Se yon espwa k ap rete pou etènite. Lè sa, m ava moute. Lè sa, m ava chante. Lè sa, m ava kontan. Lè sa, m ava rejwi. M prale, m pral priye Bondye. M pral bay Bondye glwa tankou zanyo. Lè sa, p ap gen soufrans ankò. Lè sa, p ap gen tribilasyon ankò. Lè sa, p ap gen pwoblèm ankò. Lè sa, p ap gen vant fè mal ankò. Lè sa, pa gen moun k ap pale sou mwen ankò. Lè sa, m ap santi m rejwi. E lè sa, m ap santi se nan louwanj. Lè sa, m ap santi se lakay Bondye pou m kapab rete maten, midi e swa. Men si w pa dakò pou soufri nan moman sa, si w pa dakò pou soufri, si w pa dakò pou soufri, kote w prale? Ou pa wè kantik la chante li di pi gran jou. Pi gran jou jou sa va ye. Lè m a rankontre Jezi, m a pase men nan tèt li. M a di l bonswa. M a manyen tout mak klou yo. M a di Bondye mèsi. M a pase men sou papa m nan. M a pa pase men sou sovè m nan. M a va wè li menm jan li ye. Paske nou dakò pou nou soufri. Paske nou dakò pou nou rete fidèl. Moun ki rete fidèl jodi a, demen si Dye vle yo p ap wont, demen yo pral rejwi. E sa fè m ap di w, a chak moun k ap fè yon bagay pou Bondye, a chak moun ki dakò ap fè yon bagay pou Bondye, a chak moun ki antre legliz, konba a li pa dous, men se asepte soufri. N ap gade pou nou wè, malgre tout soufrans nou dakò pou nou pran sou tè sa. Men nou pran soufrans deyò Jezi. Nou pran soufrans deyò Jezi, nou pa pran anndan Bondye. Lè nou pran soufrans yo anndan Bondye, ebyen nou pral rejwi nan Bondye. Ou pa wè gen de moun ki fè pitit yo pa marye. Gen de moun ki mouri yo pa marye, yo pran soufrans deyò Jezi. Men n ap gade pou wè moun ki dakò, ki rete fidèl, li dakò pou l marye, pou l viv, men lè l ap fè timoun nan li pran soufrans yo vre. Men gen de bagay ki rive se yon soufrans li ye, men se paske li dakò pran tout soufrans sa yo anndan Bondye. E sa fè m ap di a tout atis evanjelik, e sa fè m ap di a tout mizisyen. Mwen rekonèt anpil mizisyen, anpil mizisyen dèfwa k ap goumen, mizisyen dèfwa ou wè ki konn yon ti bagay k ap bat pou kijan pou bagay yo fèt la. Men dèfwa yo bouche mizisyen sa. Mizisyen ki rete sou lapriyè a, se li menm ki yo di ki pa konnen Bondye, se li menm ki yo di ki pa konnen mizik. Mizisyen k ap fè efò, ou wè k ap sèvi Bondye a, mizisyen an dakò jan Bondye di l pou fè l la, e mizisyen sa yo di yo pa ki pa konnen mizik. W ap wè mizisyen sa yo toujou mete l anba, paske mizisyen sa li rete sou jenou l. E sa fè m ap di jodi a, ou menm k ap dakò, ou menm ki dakò pou bat nay, ou menm ki dakò pou w ap ekri, w ap panse, èske w ap ekri, w ap panse an ven? Ou chante pou chante vre, men konpòteman yo pa yon konpòteman ki fè moun plezi. Lè n ap gade videyo, konpòteman yo pa bon. N ap gade anpil atis evanjelik k ap chante, mezanmi. Yo di y ap bay Bondye glwa. N ap gade pil alonj yo nan tèt yo. N ap gade tout zòrèy yo. N ap gade tout bagay sa yo, mezanmi. E pou kiyès n ap ofri glwa sa a? Epi yo di tout glwa se pou Bondye. Ki Bondye? Ki Bondye nou di tout glwa se pou li a? Bondye pa m nan. Bondye Jakòb la. Bondye kretyen yo. Jodi a, m ap di w sa. M ap di w sa, ou menm ki pa dakò pou mache. Ou menm ki pa dakò pou avanse nan konpòteman w, nan aksyon w, nan langaj ou. Ebyen, lè Jezi retounen, kisa w pral fè? Ou p ap di w ap gen tan non. Ou p ap di w ap gen tan non, frè mwen. Ou p ap di w ap gen tan non, sè mwen. Pòt lach la pral fèmen. Pòt lach la pral fèmen. Kle a p ap nan men lòm ankò. Pòt lach la pral fèmen. Kle a p ap nan men madanm ankò. Pòt lach la pral fèmen. Kle a p ap nan men mizisyen ankò. Pòt lach la pral fèmen. Kle a p ap nan men pastè ankò. Pòt lach la pral fèmen. Kle a p ap nan men manman ankò. Se poutèt sa m ap di nou. An nou chanje, an nou chanje fizi nou de zepòl. An nou chanje, an nou retire kò nou pami moun pèvè sa yo. An nou retire kò nou nan mond lan menm si n ap viv nan mond lan. Paske Jezi Kris est notre pierre angulaire. Jezi di l ap vin chache nou. Pandan l ap vin chache nou, li p ap vin chache magouyè. Alelouya, alelouya. Jezi p ap vin chache moun k ap bay levanjil pwoblèm. Men Jezi ap vin chache moun ki asepte soufri kòmsi li te dous. Jezi ap vin chache moun ki asepte soufri kòmsi li te dous. Jezi ap vin chache moun ki asepte soufri kòmsi l te dous. Jezi ap vin chache moun ki asepte soufri kòmsi li te dous. Se poutèt sa, n ap kriye, Ozana, Ozana! N ap rele, Ozana, Ozana! Nou genyen laviktwa. Nou pral chante tankou zanj yo. Nou pral rejwi tankou zanj yo. Lè sa a, se paske mwen menm ansanm avè w, nou dakò pou nou soufri. Nou dakò pou nou rete fidèl. Lè w rete fidèl, ou kapab avanse. Dye kapab fè tout bagay ansanm avè w. E lè sa a, w ap plis ke venkè. E lè sa a, w ap apiye w nan Bondye. Nou di Bondye mèsi dans le nom de Jésus-Christ. Nou di Bondye mèsi paske menm si mesye yo pa la ansanm avèk nou, m renmen Bondye. Dye fè gras. Dye fè gras, nou pral pran de twa entèvansyon. Nou pral pran de twa entèvansyon. E toujou menm sijè a nou pale anpil, nou di anpil. Nou pa t espere nou menm se konsa nou t ap fè l. Men Dye, a chak jou, li fè afè l yon lòt jan. Si Dye te 1, demen si Dye vle l pase 2. Si l te 2, l pase 3 demen si Dye vle. E Dye, de jou an jou, l ap montre nou li se yon Dye ki fidèl. Kisa w panse de konpòteman kretyen yo jodi a? Se yon sijè ki poko fini. Paske pou nou fini sijè sa a, fòk li fini a nou 4 mesye yo. Fòk li fini avèk frè Gaova. Fòk li fini avèk frè Fritz Eliazar. Fòk li fini avèk frè Jègens Vètis. E fòk li fini tou a predikatè Gaspard. E fòk li fini avèk frè Bertrand Enso. E fòk li fini avèk nou. Menm si l fini, yon lòt moun ka kontinye pale sou li. Paske nou vle konpòteman kretyen yo chanje jounen jodi a. Kòm nou gen zanmi nou e frè nou sou liy nan, n ap oblije pase yon lòt jan avèk apèl la. E li mèt desann sou apèl sa pou nou e n ap rele l sou yon lòt nimewo paske m kwè l gen yon entèvansyon pou l fè kanmenm. Pandan n ap pran yon ti poz, n ap fè aranjman an pou n ap al rele l. Bondye beni nou, mwen resalye nou trè fò ankò. Mèsi anpil avèk chak moun tou ki t ap swiv nou, ki dakò. Nou t ap pale ansanm, nou pale anpil, nou oblije la kounye a, nou prale. Nou pral oblije pati avèk frè Garova Eleazar. An nou al rele l non, an nou al rele l paske l deja ap tann nou. E n ap rele l. Bondye beni w sèvitè. Bondye beni w sèvitè, e kòman w ye, kòman tout fanmi yo ye? Nou anfòm wi gras a Dye e bò kote paw kòman sante a ye kòman fanmi an ye tout bagay anfòm? Tout bagay trankil wi. Ok m panse ou tap swiv nou menm si e pa an kòmansman men ou te la ansanm avèk nou deja ou gon ide tou de sijè a nou fon ti pale konsa paske e lè ap mache m pa tande anyen de mesye yo tou m te oblije antre an stidyo paske Son randevou pandan semèn nan la pou nou frape bò kote pa w e ou poko pase nan studio tou men m panse e anvan semèn nan fini la m panse wap pwofite moman an ou kapab fon ti pale an liy kòmsi jan w te pan ou panse sijè a pan son sijè nou prèske gen yon mwa depi nap frape sou li la nou poko ka mete fen ladann e m pa konnen kisa ou gen wap di e avèk moun kap gade nou e avèk fè fan emisyon fè sèvis an pou Bondye. Byen e avan nou avanse pi lwen e kite okazyon sa e pou nou salye sèvitè Oditris Pasteur. emisyon konsa. E nou salye chak grenn moun eksepte m pa tande non Fritz Petit. Alò, e se yon bèl sijè, yon bèl sijè mwen t ap swiv avèk atansyon anpil bagay ou di la, m santi m te prensip yo, m panse kòmsi se te dra pa w te m t ap di, men m pa gen pou t ap di yo. E ou t ap pale de yon konpòteman yon kretyen dwe genyen, oblije e menm disip. Alò, e n ap di ke yon kretyen, konpòteman an, ou gen dwa pa menm ouvri bouch ou menm, ou gen dwa pa menm fè okenn jès menm, yon moun gade w, li di monchè, ou kretyen. Ou konprann sa m ap di w? Enhen, m wè kote w ye a wi, mèt avanse. Men, li ka gade w, li di w ou se yon kretyen. Non, li se yon kretyen. W ap gade pou w wè, sitou nou menm ki n ap viv nan yon peyi etranje, w ap wè se yon nasyon, pafwa lè w tande l, li fè wikenn, y ap bwè, y ap fimen, epoutan ou menm, ki dwa tou yo a, ou pa antre nan langaj yo, ou pa nan fimen avèk yo, ou pa nan bwè avèk yo, sa a se yon temwanyaj ki kòmanse fè. Sa se yon konpòteman ki kòmanse temwanye de kiyès ou ye. La, pou n ale pi lwen, lè w gade pou wè, ou rive yon kote, moun nan l ap fè vye blag, l ap pase tout koko ou ladan. Koko ou kale menm nan abiman menm, ladan li. Men kiyès ou ye. Li te fè fò w santi ke la, ou pa gen konpòteman w afiche pou di ke ou se yon kretyen. Ok, la, m wè ou, m santi w pi byen pase la. Ou pi byen pase la, m pa konn ki aranjman w fè nan telefòn nan, men w pi byen pase la. M fè yon aranjman, m ti jan ale pi byen entènèt la, paske w konnen entènèt la gon kote li pi fèb. Ok, ou nòmal la, la nòmal la. Ok. E kounya, imajine w, pandan ke n ap pale de abiman, se vre, ou kapab wè yon moun, li genyen yon abiman sou li, li abiye desamman vrèman, men èske sa k ap soti nan bouch li, èske lè l rive nan lari a, sa l ap aksyon l ap fè yo, pandan ke chak limedi, chak dimanch, tou l avèk bèl rad nòmal, èske sa temwanye se kretyen? An reyalite, ou ta sipoze, ou pa ta sipoze gen konsa, monchè, mwen gen krent, mwen gen krent Bondye, m pa gen krent pou m pa gen krent pou Bondye, m gen krent pou moun, m pa gen krent pou Bondye. An reyalite, ou pa sipoze gen krent ni pou lidè oubyen moun k ap tounen menm kote avè w yo, ou gen krent pou yo, gen bagay yo pa dwe fè, se menm jan tou ou dwe gen krent pou Bondye. Wi. Paske pa bliye, si w pa gen krent pou òm de Dye yo, kòman ou ka fè pou w gen krent pou Bondye? Se menm Labib ki di konsa ou dwe respekte tous les autorités établies. Men si w dwe respekte otorite etabli yo, difèt ke ou di monchè, sa se pastè li ye, li pa gen anyen l ap fè pou mwen, bagay, kounye a ou pa pou fè sa w vle, ou di sa w vle, sa vle di ou pa gen krent pou li. Sa vle di kounye a tout otorite li di ou dwe respekte yo. Sa vle di kounye a ou pa respekte otorite Bondye mete sou tèt ou yo, kounye a ou di pou respekte Bondye. La, afè kretyen an, sa pa gen dwa sot nan bouch ou, ou pa gen konpòteman kretyen la. E n ap swiv pou nou wè e sa k fè w ri. Yo t ap pale, yo t ap di e kote apot Pòl t ap pale avèk Timote, li t ap pale ki yon konpòteman yon lidè dwe genyen anvè manm yo, ki konpòteman yon manm dwe genyen anvè lidè yo. La, si l t ap pale e sèlman avèk manm yo, kounye a manm la ka fè sa l vle. Epi kounye a, li pran monchè, men yo pa merite pou lò. Men, li t ap pale, li t ap pale ni pou lidè, ni pou manm yo. Sa vle di youn dwe konpòteman, konpòteman youn dwe reflete sou lòt. Sa vle di ke youn pa dwe yon pa pou lòt. Okontrè, youn ta dwe sipoze kenbe men lòt pou nou avanse. N ap wè, ou te touche yon pwen ki te vrèman enpòtan. W ap wè jounen jodi a, si w ta apwoche yon moun, ou ta di l, monchè, men ki konpòteman w dwe gen antanke kretyen? Avan l ta menm reponn ou, ou fè w yon repons piman bouk li tou di w, ou pa bezwen apwoche m. W ap chofe, monchè. Moun, ou pa ka apwoche w ditou paske, jan w sot di talè a, jan m sot di talè a, m manyen n konsa, men, w ap gade pou w wè, si m nan menm asanble ansanm avè w, menm si m pa t nan menm asanble ansanm avè w, oubyen sou rezo sosyo, ou twouve ou jwenn yon bagay mwen lage, oubyen m twouve m jwenn yon bagay ou lage ki pa fè m plezi. Kisa m ye? Nou se pitit yon sèl papa. Nou se pitit yon sèl papa. Bagay la pa fè m plezi. Mwen pa bezwen nan makiye non. E gran frè m, e gran frè m ou ye, oubyen e frè m ou ye, m rele frè m. M rele frè m pa gen kenn pa gen kenn anyen nan sa. M rele frè m a lè m vle. E depi e frè moun non, e sa fè w ap wè kretyen yo, e sa fè m te touche yon afè yon afè esklav ladan l. M rele frè m a lè m vle. E frè m li ye, so si m rele l e pa dan m pral griyen ansanm avè l, s on pwoblèm mwen gen. M rele frè m, m di frè m, m wè w lage yon foto, oubyen w rele m, frè Bètran, m wè w lage yon foto oubyen m wè yon bagay sou Facebook la. M pa gen plis esplikasyon oubyen sa m wè ou lage sou Facebook la oubyen sou rezo sosyo yo. Èske w kapab retire l? Depi w di m sa frè m, s on bagay wi ki pa fè w plezi. Paske li vle toujou, li vle w avanse. S on bagay wi pa fè plezi. E m ap gade kounye a la, si nou menm nou te konnen, si nou menm nou te konnen kiyès nou ye, ou wè frè an Kris frè m, frè an Kris gen plis sansiblite ke frè w ap wè manman w papa w fè a wi frè. Monchè, ou tèlman ale lwen. An nou pran egzanp, nou menm ki nan yon peyi etranje, nou mèt di nou pa gen fanmi byolojik nou nan peyi a. Epi, gwoup la nou pa gen yon malèz. Kiyès n ap rele avan? Se yon frè oubyen yon sè n ap rele avan? Alèz. Ebyen, men kounye a, si l konsa, pou ki rezon, pou si yon bagay pa mache byen de ou menm, epi m pa ka rele w pou m di w, tèl tèl bagay, tèl bagay, ann eseye aranje. Gon bagay ki pa mache. E ou wè, gon pwen w touche la ki enpòtan, yo di konsa si ou ta lage yon foto. M te mete yon foto sou pwofil mwen, ki te yon foto zam, foto zam nan ki te di ke Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, elles sont puissantes par la vérité de Dieu, dans des forteresse. E moun nan te sèlman wè foto zam nan men l pa t wè ekriti a ki anba l la. Epi rapid la l rele li di, A, frè Eliaza, sa a, m pa kwè se ou ki ka mete sa non, sa a, ou konnen sa a pa pou ou. M di konsa, O! E gade pou gade l pou wè pou w ka wè l. Li, apre sa li di, A, eskize m, se wè m pa t wè l. Men èske la gon pwoblèm? E pa w mal non. E pa w mal, e pa w pwoblèm. Se paske l vle ede m ki fè li di m sa, pi rapid la m fè l wè limyè a, pi li konprann mwen. Èske sa gen rezon pou m te gentan pou l fache la, pou m te di o, e paske w pa t wè, e paske w pa tande ki fè w pale konsa? Èske konsa l dwe ye? An bon jwèt, ou wè kretyen an, si m di w m bezwen w frè Gaova, lejou m di m bezwen w lan, e m bezwen w pou yon bagay kanmenm. M bezwen w se yon bagay m pral di w. Depi w, ou mèt veye, ou wè moun ki fo kre, ou wè fo kretyen yo, kounye a y ap di pa gen fo kretyen. Mezanmi si gen vrè, ap gen fo. Gen fo. Wi. Si jodi a la, m di w m bezwen w frè Gaova. Pandan m di w m bezwen w lan, e m bezwen w pou m pale ansanm, yon bagay ansanm avè w. M poko menm lanse sa m pral di w la, ou gentan pran devan. Lè w pran devan an, ki sa l vle di? Yon bon kre. Si w te konnen, si moun nan te konn sa l ta pral di, li te mèt tou bezwen korije l santi m pa ta ko menm bezwen rele w menm. Non, monchè, depi w wè moun nan, se yon bagay pou pa jwe ansanm. Kretyen menm. An nou di moun lè vrè kretyen. Depi moun nan di l bezwen w. Depi w wè l di l bezwen w mesye, e tande l anvan apre sa w fè repons. Mwen se sa, se sa. E sa k fè w wè, e n ap wè, nou menm nou dwe sanble avèk Jezi, e tout kote nou pase. Paske li di konsa, lè nou sèl, li pami nou. Wè. E, pa egzanp, nou ka rive nan yon zòn, yo di nan zòn sa a, Jezi, ou di konsa, ou ap toutan w ap di Jezi l gran. W ap di Jezi ou reyèl, Jezi ou kapab, men ou ka rive nan yon zòn, nan zòn kote w rive a, Jezi bese nan zòn nan. M pa konn si w sezi sa m ap di w la. Ou mèt ale, m ap swiv wi, m ap swiv ak atansyon. E ou rive nan yon zòn, Jezi bese nan zòn kote l ye a. Ou rive nan yon zòn, anpi ou tande langaj moun yo santi ke Jezi pa reyèl nan zòn kote moun sa yo y ap pale a. E ou rive nan.